E m ap di yon gwo bonswa. Yo. E vin kanpe la. Kanpe la pito, kanpe la. M ap di yon gwo bonswa. E bon, l gentan minwi, m ap di yon gwo bonjou tou avèk moun ki ap gad live sa. E m ap fè live sa nan lè sa la. E m ap fè yon live pezib. M ap fè yon live pou listwa e pou laverite. E m ap atire atansyon kominote entènasyonal lan. Atansyon chak grenn Ayisyen sou lavi m ki ekstrèmeman an danje nan moman ke mwen ap pale la. E lavi m vrèman an danje pa rapò avèk yon goumen. Lavi mwen an danje paske mwen chwazi fè goumen peyi, paske mwen chwazi pa fè djòb sal pou seri de nèg. Jounen jodi a m vle nou konnen ke m ap travèse yon moman ki ekstrèmeman difisil e lavi m pa t janm osi an danje ke jan li an danje la. E men m vle nou konnen ke pandan m ap di nou sa e ke m pa pè, e ke nan yon goumen gen tout sa yo ladan l. Lè w ap goumen, ou ka mouri, ou ka al nan prizon. Sitou goumen pou libere peyi Dayiti se pa goumen ki fasil paske se goumen w ap fè anba men, e pou retire peyi anba men sansi, anba men gran manjè, anba men vòlè, anba men boujwa kowonpi sa yo. E n ap remake ke lanmò, jan m toujou di l lan, Evelyne Sincère se pitit yon malerèz menm jan avè m, paske m toujou fyè pou m di ke manman m se te yon machann manje l ye. Evelyne Sincère se pitit yon malerèz. Men jounen jodi a pèsonn nèg p ap vin pran lanmò Evelyne Sincère pou nou fè kapital politik nou. E lòt bagay ki fè m pral di nou lavi m pa t janm osi an danje, gon gwo konplo k ap mare. Paske konplo a t ap mare pou te lage chaj lanmò Evelyne Sincère sou do m. E nan konplo sa, gen anpil nèg ki di ke y ap fè politik isi e ke ki ladan l. Gen anpil gwo boujwa ke mwen abitye denonse e ke ki gen move kontra nan men yo nan yon fason pou yon lòt. Gen boujwa ki te konn ban m kòb, boujwa ki te konn ban m motosiklèt. Gen lòt boujwa ki atake m, mwen menm mwen atake yo tou. Gen lòt boujwa ki pa renmen m paske Zanmi alye, manyen youn, manyen tout, ki se yon mouvman ki la pou lapè, ki se yon mouvman ki la pou stabilite, pou ki pèmèt ke peyi sa pran wout devlopman. Jodi a, klas politik sa e ke mwen ap denonse a, melanje avèk sektè boujwa santi, sektè boujwa kowonpi sa, e jan m toujou di a, e pa tout boujwa, nèg sa yo, yo ap fè kou yo konnen la e ke pou yo detwi lavi m. Se sa k fè, ban m poze nou yon kesyon. E gen de krim ki fèt, ou pa bezwen gade, si m t ap regle yon bagay serye, nou pa bezwen gade ki moun, ou konprann jan m di w, ki jwenn moun nan. Yon krim konsa, mwen, mwen di sa deja mwen. M tande moun ap pale m Paul gen moun ki te pwomèt lajan. M pa bezwen lajan nan men okenn moun. M pa bezwen kòb nan men okenn moun paske sa k fèt la m pa fè l pou lajan. Paske m gen yon pitit fi 13 an, e tout nèg nan Jenèf an fanmi alye manyen youn manyen tout gen pitit fi, nou pa t ap kapab sitire yon vagabon, yon chyen ki fè yon krim konsa, nou menm pou nou ta kosyone krim nan. Bagay la se kisa l te ye? W ap wè nèg yo kite Obed Kiki Joseph nan sou komisarya Pòtay Leyogàn nan yo pa janm al chache l. Men, lè nèg yo t ap mande e ke yo panse n ta pral remèt yo Kiki Obed Joseph an a 2 fason pou yo te pran l, pou yo te touye l, pou yo te lage chay la sou do m. E nan konplo sa, m ap tou di nou sa mesye l p ap pase. Dimitri Vorbe, konplo sa yo pa ka pase. Paske mwen menm m ap viktim pou sa m fè. Boulos, konplo sa p ap pase. Mèt Andre Michel, Nenel Cassy, Don Kato, ou konprann mwen? Se nou menm ki gen kle politik la nan men nou, Boulos, Dimitri Vorbe ap ba nou lajan. E.